Bèl Natirèl kontan pou antre lakay chak grenn kliyan ki sou rezo a. Bèl Natirèl ap fè pase mesaj sa ki vrèman enpòtan. Ou menm ki jwenn nimewo sa w wè w ap gade nan videyo a la, avèk kont TikTok sa, petèt kont Facebook tou, dakò, se pa kont Bèl Natirèl li ye. Sa se yon fo paj yon moun kreye pou kapab fè dezòd sou non Bèl Natirèl. Dakò, sa se m kapab di w yon moun ki vle, k ap fè fwod, epi ki pran non Bèl Natirèl mete nan paj li, avèk de videyo Bèl Natirèl, pibliye l mete w nan paj li pou fè konnen ke se Bèl Natirèl. Bèl Natirèl fè w konnen, depatman ap pase mesaj sa avèk tout kliyan nèt alawonnbadè, ke nimewo sa, kont sa yo w ap gade a, se pa kont Bèl Natirèl yo ye. Bèl Natirèl gen yon sèl nimewo. E nan Bèl Natirèl w ap tande vwa yon moun k ap pale avèk ou. Pèsonèlman, vwa sa w ap tande a la. Staff la gran nan Bèl Natirèl, men nan staff la se vwa sa w ap plis tande nan Bèl Natirèl. Se vwa sa w ap tande nèt. Depi okòmansman nan Bèl Natirèl, ou tande vwa sa. Kidonk, enfòmasyon sa w ap gade nan flyer sa yo la, sa se vrè kontak pou Bèl Natirèl. Pa kite okenn lòt kontak, okenn lòt paj vin egare w di ke se Bèl Natirèl yo ye pou fè kòb sou ou. Dakò? Lagè avèti, pa tiye kokobe. Depi moun sa kontakte w, se tou bloke l pou l pa al fè kòb sou ou. Si w kite yo fè kòb sou ou, se pa sou Bèl Natirèl. Dakò? Bèl Natirèl kontan fè mesaj sa pase ansanm avèk ou. Mete zye w vijilan pou pa tonbe nan fo paj Bèl Natirèl. Dakò? Mèsi.